Pa gen peyi, man. Peyi bullshit. Peyi ti komik. M espere ke atis yo ap ale sou sa. Swete. Gon jèn gason ki manke sot pèdi lavi l apre pwogram Burna Boy la paske gon lòt vagabon kriminèl ki pike l, ki pwanyade l. E poukisa m vin pale de sa, se paske ankò yon fwa mwen, kòman m ta ka di n sa? Mwen te au cœur de l'événement. Kisa k pase? Pwogram nan potko fini. Misye nan machin li. Anfen, nan machin avèk de twa lòt zanmi. Misye te gen yon bèl blokis. Paske tout machin t ap soti an menm tan. Misye soti pou l al e misye soti pou l al pou l al gade kisa k fè trafik la. Epi gen lòt nèg ki pike l. E ki pike l 3 kote. Pike misye la, misye pike l. E guys. Ok, wè pandan m ap fè live la m bay nouvèl la, gon moun ki text mwen ki di m ke sanble ke misye mouri. Ok, an atandan ke m konfime ke misye mouri, men kèlkeswa misye mouri ou pa, se pa pou live sa ke m fè a, se pa pou sa. Live sa ke m fè a, se pou Sant Anbilansye Nasyonal, Pwoteksyon Sivil, e Leta Ayisyen, gouvènman, avèk moun k ap fè pwogram yo. Se pou sa m fè live sa. Pafwa lè w gen de gran pwoblèm, ou pa ka rezoud yo, ou eseye rezoud ti pwoblèm yo. E sa yo ekstrèmeman enpòtan. Live sa a, m fè l pou m rakonte nou sa k pase a. E pou m rakonte ke, pou m di nou ke si te gen de desizyon trè senp ki te pran, kisa k t ap fèt? M sonje yon lè, m te fè yon live, se te sou Instagram lè sa a, te gen yon lòt zanmi ki te pran yon bal nan Petyonvil la, nan Flipo, nan zòn Flipo. Misye al nan City Med, yo pa t ka resevwa l paske pa t gen doktè chirijyen, yo fè yon pansman pou li. Misye desann Bernard Meuze, alepòk Bernard Meuze, e se te jou sa a kote ke te gen yon kamyon ki te eksploze, te gen anpil moun ki te boule, Bernard Meuze pa t gen espas pou te resevwa misye. Misye al lopital Lapè, lè misye al lopital Lapè, yo pa t ka resevwa l paske pa t gen moun ki pou te resevwa l, pa t gen chirijyen pou te resevwa l. Tou sa misye te nan yon kamyonèt. Answit, se te nan peryòd kote ke te gen kouvrefe tou. Kamyonèt la vin pa t ka kenbe misye ankò, so retounen misye mennen misye City Med. Se mwen menm ki soti lakay mwen a 10 è di swa al pran misye. Mwen fè 2 lopital nan Petyonvil la, yo pa t gen moun pou te resevwa l jiskaske lopital Kanapevè resevwa l. Se yon istwa apeprè konsa ki rive jodi a. Mwen ta raz. Vrèman, kite m al montre nou. Dayè, fò m al fè netwaye machin nan. This is blood. Sa se san. San misye. Sa pa anyen. Sa se san. Sa e premye gout san ke misye bay yo. Ok? So vwala. And, tande. M ka etenn machin nan kounye a. Wi. Tande wi. Pwogram fini. Yo pike misye dèyè machin mwen. So m santi yon moun frape machin mwen. Men kòm mwen te nan yon gwo blokis, se yon moun, se pa yon machin, mwen fine. Men jan moun nan frape machin nan, mwen fè mete machin mwen sou bak pou ke kamera a ka monte, epi lè m gade nan kamera a, mwen wè ke gon moun ki tonbe dèyè machin nan. So, epi se lè sa gen anpil moun k ap rele anmwe ke yo pike misye. Bon, anpil moun ki te panse se te bal, men m pa t tande bri bal. Yo pike misye. Yo pike misye 3 kote, yo pike misye nan kou, yo pike misye devan la, yo pike misye nan do. And pèsonn moun pa konn kiyès ki pike misye. So, misye kòmanse bay san. Keep in mind, nou Taraz, anpil machin ap eseye al lakay yo. Gwo blokis, gwo gwo manman blokis. Donk, pa gen moun ki ka pran swen misye imedyatman. Sa se youn nan premye bagay. Nou gen yon gwo pwoblèm kote ke Ayisyen pa konn bay premye swen. E sa yo se de bagay ki enpòtan lè n ap viv nan yon peyi konsa. Yon peyi kote ke nenpòt moun ka pran bal, yon peyi ke anpil moun ap fè aksidan tout tan. Nou dwe aprann bay premye swen. Kòman nou kapab rete yon san, kòman nou kapab fè yon pansman pou moun. Pèsòn moun, enkli mwen menm, pa t kapab fè yon pansman pou misye. So, misye bay tout san ke l kapab, wè ti san sa yo la, sa pa anyen devan kantite san ke misye ap bay. Moun m ap pale a, se pa li ki enpòtan, m pa pral site non moun la, ok? So, misye bay kont san, epi kounye a, nou bezwen mennen misye lopital. Nou Taraz, Laboul 12, sant ki ta kapab resevwa nou an se lopital Fermat. Men nan tèt pa m, mwen pa t vle al lopital Fermat, oka ou ke lopital Fermat pa t ka resevwa l pou ke m te pi lwen toujou de sant ki nan Petyonvil yo. Donk ide a se te di tout moun, ok, pa gen pwoblèm, mennen l Petyonvil. Men pandan ke n di mennen l Petyonvil, e se pa mwen menm ki t ap mennen l, paske m te nan yon blokis. Pou mwen menm, machin, li te enposib pou machin te vrèman pran misye. So nou di, mete misye sou yon motosiklèt. Misye se yon nèg ki gwo, misye apeprè pi gwo pase m, donk li te ekstrèmeman difisil pou te pran l sou yon motosiklèt. Finalman, gon motosiklèt ki pran l. Aprè anpil presyon, gon motosiklèt ki pran l. Y ale avèk li. Epi se le moman ke moun ki te sou moto a rele l di, yo pa kwè ke y ap kapab rive avèk li nan motosiklèt, se machin kanmenm ki pou pran l. Epi mwen menm, mwen konnen ke misye ale san pwoblèm, e se, men l t ap bay anpil san. So, mwen panse ke misye ap vivan san pwoblèm. Donk, misye ale, epi mwen menm, mwen kontinye wout mwen. Kounye a, mwen fin soti nan blokis la, epi se lè m ap prale, mwen wè ke misye nan dèyè yon kamyonèt. So, pandan ke m wè misye nan dèyè yon kamyonèt, zye misye ap vire lanvè, zanmi l yo ap eseye kenbe misye an vi. Kamyonèt la, podyab, pa ka pike sou mòn Taraza. Mwen di, a, misye p ap sove. Kisa m fè? Mwen kanpe machin mwen, ouvri bak la, fè pran misye de kamyonèt la, mete nan machin nan. So, kounye an, direksyon, e gon moun ki di gen Dash Laboul, m pa menm konn ki kote Dash Laboul ye. Direksyon Petyonvil. 6 è di maten. Lè m di 6 è di maten, wi, pratikman byen bonè, 5 è di maten menm, 5 è edmi di maten, prèske 6 è. Blokis sou wout Laboul la. M oblije pran lin sans envès la. Gen 2 nèg ki te sou motosiklèt ki konprann sa, ki vin fè tankou se te yon kòtèj prezidansyèl k ap rete machin pou m pase. Gaz kole, nou rive Petyonvil. Nou rive Petyonvil, rive Sitimèd, pa gen moun ki pou resevwa l. Nou di pa gen pwoblèm, nou pral Magarèt Degan. Nou rive Magarèt Degan, pa gen moun ki pou resevwa l. Nou di oke, pa gen pwoblèm, nou pral Kanapevè. Se lopital Kanapevè ki resevwa l. Ebyen se sa, se konpresyon de plè a ke anpil moun pa konn fè, nou pa konn bay premye swen. So nou mennen misye Kanapevè. Finalman Kanapevè resevwa misye, men kounye a gon zanmi m ki sot di m sanble ke misye mouri. Pè a son nam si l mouri, men m poko ap opine sou sa, petèt m ap fè yon lòt live si l mouri. Men kite m eseye eksplike nou sitiyasyon. Pou mwen menm, li pa fè oken sans ke Leta ayisyen, ke Sant Anbilansye Nasyonal, ke Pwoteksyon Sivil, ke prezidan ap di dyaspora antre nan lakay yo vin pase moman pandan desanm, epi devan yon pwogram pa genyen premye sekou. Paske sa k rive misye a rive a, m ka di, te m gade, 200 mèt de rantre pwogram nan. Dènyèman mwen t ale Karibe nan yon pwogram. Pandan ke m Karibe nan pwogram nan, epi mwen wè ke genyen yon anbilans ki la, Sant Anbilansye Nasyonal te la, mwen te kontan m te wè sa. Men m panse ke se yon bagay ke yo ta fè tout tan. Si te genyen anbilans, sant anbilansye, bon non sèlman nou pa t ap pase tout mizè sa pou n te mennen misye lopital, men misye t ap jwenn swen an dirèkteman devan pwogram nan. Ou nan pwogram kote ke Moun ap goumen tout tan, boutèy ka tire, oubyen yon moun ka sot tonbe tou. Oubyen yon moun ka endispoze, sa w ap fè avè l? Li, pou mwen menm, li pa fè okenn sans. E pou mwen menm, kounye an la, n ap pale, desanm nan fenk kòmanse, pwogram yo fenk kòmanse lit, chaje lòt pwogram ki pral fèt. Burna Boy fenk sot jwe, bèl pwogram, moun pil sou pil, eksetera. Pou mwen menm, mwen ta swete ke, mwen ta swete ke, pa gon pwogram ki fèt san ke nou pa make sure ke genyen anbilans sou plas.